Kot misye ye konsa hein? Kèt. Se gade apèl nèg la pa mwen mesye. Genlè misye pran la anvan paske nan tout nèg yo misye nan tout moun yo misye k pran plis apèl plis ekri. Men li pran la anvan. Oh, men misye rele m la. Topson Officiel, sa gen la Bigo? Enben nou la nou poze wi frè m, nou poze. Yè monchè m wè apèl yo m jwenn mesaj yo, m poko menm li mesaj yo, m di banm baw bri. Yè monchè, an yo te gentan baw nouvèl la m konnen ayisyen pap sere koze monchè m fè yon 2 jou prizon. Tankou moun yo di m a konprann lavi. E sak pase menm? Pase yon bagay ki tou senp. M te di w m pa t nan travay. Depi m te fè yon sòti epi m te pale avè yon patwon. Wi, m konnen sa menm. Egzat. Ki te gen yon shop epi li te di m konsa pou m te vin travay. Epi lè l di m pou m te vin travay. Kounya mwen m leve, m al travay. Men mwen menm lè m rive, ou konnen e premye jou travay mwen. Epi, egzat. Kounye a lè m rive, pri m wè k sou bagay yo, se yo menm mwen di epi kounye a gon ti dam ki vin achte. Kounye a, li vin achte, li machande yon kilòt, li mande m konbyen kilòt sa a? M di kilòt la 20 dola. Men, non monchè, kilòt la gen dwa koute pri l, yon kilòt te gen dwa koute 50 dola, sa pral depann de kilòt li a wi, do monchè, sa w ap fè m la? Ban m bon bagay la monchè. Yeah. Kounye a l vin te gen yon ti jip, li mande m, e jip la konbyen pou li? Kounye a m di l konsa, jip la 15 dola. Kounye a l pete diskisyon avè m, li di m konsa ke yon kilòt pa ka pi chè pase yon jip. M di l pa gen pwoblèm, e yeah, m di l pa gen pwoblèm, m ap moute jip la, epi m ap desann kilòt la. Mezanmi Topson nan kisa w foure tèt ou la menm? Wal mande fanm pou l desann kilòt pou l moute jip menm. E pa jan w panse a papa, m di l m ap moute jip la, m ap desann kilòt la. Antouka kontwole bouch ou menn, kontwole bouch ou lè w ap pale. Monchè frè m, e gade m gade m wè l nan lestomak mwen ata polis met men frè m nan prizon dwat. E ou ri sa? Je suis mort! Ale papa, m al chache bagay pou manje monchè. Ou pa sipoze pran bagay yo konsa papa. E jan w wè m esplike w bagay la, pran sans sa m di w lan. Non m pa ka pa ri mwen. Di l m ap moute jip la, m ap desann kilòt la. Vle di m ap moute pri jip lan, epi m ap desann kilòt la, l ap toujou vini. Nan menm nan yo de ap toujou vini pou 35 dola. M pa ka pa ri bagay sa non. Monchè ban m di w yon bagay, tande m byen sa m ap di w la. Nèg pa w pran nan cho la. Yè m la wi, m te nan machin nan m ap chèche yon bagay la. M la wi. Ou t ap esplike m, di m non sa k pase. Ou di w nan cho. M pran nan cho la frè m. E m swete w fè pridans avèk bagay sa a. Paske Ayisyen pa moun non nèg. Ayisyen pa moun. Humm. Se mwen k pou di w nan kisa m pran la menn. Monchè yon Ayisyen ki fenk vini isit. Ayisyen k antre a zanmi w li ye oubyen? Non m pa t rekonèt misye monchè. M pa t rekonèt misye depi Ayiti. Monchè misye fenk vini. Bon w pa rekonèt nèg la epi w t ap jere l. Misye di m konsa, li fenk vini, li bezwen papye. Papye? Raketè w ye dèyè a oubyen kòman? Oubyen koutye? Sa k pase? Lè m parèt devan misye menm, m te kwè misye frape men nan lestomak mwen menm. Lè m bay misye papye yo, pa w mande m ki papye menm. Misye di m konsa wi, li konnen se afè rezidans m t ap regle pou li. Kòman sa? Se yon papye ijyenik pou m achte pou misye menm. Papye ijyenik? Bon anverite, bon mwen menm antanke patnè w. Mwen menm e pa sa sèlman m t ap fè w monchè, misye te dwe touye w. Mwen m panse, bon mwen menm si m konnen yon bagay konsa w t ap di m m t ap gentan fèmen deja m ale monchè. E dat antèman m panse yo t ap vin ban m la monchè. M ale papa.